E sa k ap fèt guys, so byenvini nan lòt videyo. Videyo sa, m te vle pale avèk tout moun ki kòmanse tankou resevwa return sou store pa w la. Guys, make sure si w liste yon liv sou store pa w la, ou wè w pa fè anpil pwofi sou li, premyèman, pa bat pou cancel order sa. Menm si w konnen w pa fè pwofi, menm si w konnen w pa fè pwofi, just bat pou voye item nan ale pou customer a. Paske si w cancel item yo, pa egzanp, pou 3 fwa, Amazon ap kite yon negative feedback sou account pa w la. E ou pa ta vle sa, paske lè w gen negative feedback sou store pa w la, ou sanse pa vann anpil bagay. Ok? So make sure, depi w vann yon bagay, menm si ou pa fè anpil lajan sou li, make sure ke w ship li pou customer a. Lè fini bagay refund nan tou, bon, m pale de li byen rapid. So bagay refund nan, si yon customer mande yon refund, ou gentan voye order a pou customer a. Lè fini li resevwa, li di konsa ke li pa bezwen l ankò, men kisa w ka fè? Poko voye refund nan pou li toutan ke ou poko resevwa item nan back nan men w. Paske gen anpil customer ki renmen fè sa, yo mande yon refund pandan ke yo kenbe item yo, yo pa janm retounen l back. Se tankou la se jwe y ap jwe avèk seller yo. So ou menm, men kisa pou fè? Lè yo mande refund konsa, ekri yo, di yo konsa, yo sipoze voye item nan back pou ou. Si yo pa voye, ou menm ou p ap ka voye refund nan pou yo. Ok? Lè fini tou, lè w resevwa item nan back, Amazon ba w opòtinite pou ka chaje customer a yon kantite lajan. Ok? Kantite lajan sa ou ka chaje customer a 5%, ou ka chaje 10%, ou ka chaje menm 15%. But sa m toujou fè a, depi yon customer achte sou store pa m nan, li mande yon return, m chaje l 15%. Ki se pa egzanp 10, 14 dola, paske m pran machin mwen, m ale nan USPS, m drop off package la, lè fini m achte shipping label pou m ka mete sou bagay la, so m oblije chaje customer a yon lajan. So make sure, depi yo mande yon refund, se lè w resevwa item nan pou issue refund sa. Pa janm klike sou li toutan w poko resevwa refund sa. Paske customer yo sanse fè sa. Lè yo jwenn item nan, yo mande yo refund, lè fini yo pa janm retounen l back. Ou menm, sou kou w al issue yon refund pou yo, lè sa y ap jwenn lajan yo back, lè fini yo ka tou kenbe item nan back tou pou yo pa retounen. Lè sa ou menm ou pèdi sak, ou pèdi krab. E Amazon li pa tèlman care de seller yo. So kounya ou menm, you have to be smart pou ka fè lajan, pa bat pou pèdi lajan pou moun tou. Se konsa biznis lan ye. Alright? Lè fini tou guys. Guys, si nou wè nou vann yon bagay, nou wè nou pa fè anpil lajan sou li, pa cancel order sa. M di sa ankò, pa cancel order sa. Paske si w cancel li, w ap gen pwoblèm avèk Amazon. L ap mete store la sou tankou la, l ap mete yon negative feedback sou store pa w la. E ou pa ta vle sa. Lè w gen negative feedback sou store pa w la, ou pa vann menm kantite bagay ke ou te konn ap vann avan. Pa egzanp, tout moun ki fenk ouvè store pa w la kounya la, ou ka wè w ap fè anpil order. Pa egzanp, menm 20 order pa jou, paske li posib. Ou ka fè menm 20 order pa jou, but lè w kòmanse gen anpil return, lè fini ou pa ship pwodui yo alè tou, bagay sa, li vrèman enpòtan tou. So, depi ou pa ship pwodui yo alè, lè fini ou gen return, ou cancel order customer yo, lè sa Amazon, l ap kite yon negative feedback sou account pa w la. Depi yon lòt customer ta vle achte yon bagay sou Amazon, l ap tou avèti customer sa, l ap di non, seller sa, se konsa l ye, li pa janm ship pwodui yo alè, lè fini li toujou ap cancel order customer yo. Lè sa ou pa ta vle sa rive w, right? Ou ta anvi fè lajan sou Amazon. So make sure ou mete sa on top lè w ap vann sou Amazon store pa w la. So si w gen plis kesyon, pa bliye kite kesyon anba. M toujou li kesyon yo. Lè fini, pa bliye subscribe tou, kite yon like pou w ka ede m fè channel la grandi. Alright? Peace out. N a wè nan lòt videyo.